anlve avan grann tribilasyon. Nou klè ladi. Yon ti moman. Sa l li a, li di nou la trompette. Y a-t-il une différence entre une trompette et la trompette? Mesye. Y a-t-il une différence entre la trompette, la trompette et une trompette? Bien sûr. Bien sûr. Wi. Bon, Bib la di la trompette. Èske la, èske sa vle di la trompette vle di un article indéfini, un article indéfini? Pastè, koute. Non, m pa, èske l vle di un article indéfini? Non, ekoute, ekoute, non. Ou son, non, tande. La trompette, èske se yon atik endefini? Non, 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 non. Kèt. Non, non, non. Legliz, èske n tande yon kesyon? C'est une question de la trompette. Pwoblèm nan. Gon diferans ant une et la. Mwen mande w, èske la trompette se yon atik endefini? Reponn. Tande, m pa ka reponn konsa. Men chita. M ap chita. Men pa n nan pa bliye gon kesyon de dènyè twonpèt, pastè. Pastè, gon dènyè twonpèt. Adjektif dènyè la, analize. Al achte krè pou nou, pou n fè lekòl pou li. Un homme ki pa ka distenge ant la et une pa ka kanpe lan Bethel Assemblée Chrétienne. Ou pa prè. Ou gen pwoblèm gramè. Pa betize avè nou. Ou pa kapab. Met dèyè w yon kote w chita. On dit la trompette et une trompette, se kanpe devan sa pou aprann konnen. Jiskisi, men n ap li la, la trompette sonnera du ciel. Legliz, koute byen. M ta di, m ta kite sa wi pou l pa konnen. Paske pou m ta montre l, fò l ta konnen. Fò l ta dakò l pa konnen. Isit, tande byen. Pou ke les morts en Christ resisite, Bib la di se yon twonpèt ki pou sone. Se yon kout twonpèt ki pou fèt. Donk, la premyè, la e dezyèm twonpèt sa k ba l pwoblèm nan, li pa kab remake le son de la trompette pour la résurrection des morts et la trompette pour la transformation des saints. La trompette, c'est pas une trompette. Sa vle di Bib la pa lage nou lan kouri konnen paske, bon, legliz, yon bagay m ap mande w, ou wè ki pwoblèm misye ka genyen. Si m ta di la, et nous avons trouvé le chien, monsieur, avèk si m ta di, nous avons trouvé un chien, èske se menm bagay? Reponn sa. Non, misye k pou reponn. Nous voyons le chien. Nous voyons un chien. Non, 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 non. Ou gen ti pwoblèm gramè. Si yo di, nous voyons le chien, se yon atik defini, se ke chyen an nou te konnen l deja. Se yon chyen nou pa t wè, nou t ap chèche l, nou jwenn li. Un chien, c'est un chien indéterminé, pesonn pa t konn kot chyen sa a sòti, nous voyons un chien. Nous n'avons pas affaire ici avec une trompette, mais c'est la trompette avec précision. La dernière trompette vle di dènyè un. Alò, mwen, ou wè la? Bon, legliz, ban m rann li sèvis. Ou wè si yo di yon moun gen segonn pitit li a, segonn anfan m nan. Si yo di dènyè anfan avèk yo ta di segon anfan, mesye, èske gen yon diferans? Sa se dezyèm pitit Luckner a. Yon lòt di sa se dènyè pitit li a. Èske se menm bagay? E sou Maglwa m fè prepatwa 2 wi. La, nan nou pran youn ladan ki toujou baze sou menm kesyon twonpèt la. Moun nan mande, èske fason twonpèt la te sone nan montay Sinayi a, ki nan Egzòd 19, vèsè 19 la, èske se konsa l ap sone literalman jou avènman an? Piske Temwen Jewova yo.